salye laprès an jeneral e tout medya an liy. Mwen menm se yon manm anwo eta majò BSAP. Non pa m se T4. Pèp ayisyen, kisa BSAP la ye? BSAP la se yon antite kreye pa yon arete prezidansyèl. Kote l kòmanse, ki kote l te sòti? Pandan Jeantel Joseph te sekretè deta sekirite piblik epi te fòme yon brigad de sekirite piblik ki te kòmanse bay rezilta. Dè lò, yo gentan gen pwoblèm. Imedyatman yo wè sa pral bay rezilta, prezidan Jovenel di pou l ka ouvè kad la, li chwazi pou l voye l direktè jeneral ANAP, Ajans Nasyonal dè Zè Pwoteje. Dè lò, nou vin akouche BSAP, se arete prezidansyèl la epi pa Jovenel Moïse menm ki te fè chwa ansanm ki te di n ap rele l BSAP. Men avan te gentan genyen DIZH ki te egziste. Te gentan gen yon kò de siveyans anviwònmantal ki te egziste depi sou Boniface Alexandre ki te egziste. Te gen Polaris, te gen tout bagay, te gen zam, te gen tout bagay. Nèg yo pran l, yo fè politik avè l, yo kraze l. Ebyen, pou n vini, epi imedyatman prezidan Jovenel gade, li wè sa ka bay rezilta, epi nou vin genyen, nou vin akouche BSAP, se Brigade de Sécurité des Aires Protégées, ki la pou nan espas, ki pou pwoteje espas nou yo. E imedyatman ke sa fin fèt, nou vin gade, nou vin avanse toujou, kounye a nou vin pran, nou vin voye nou nan espas, nou vin ede pèp ayisyen pou nan kanal la. Se depi lè kanal sa, depi lè sa, nou kòmanse sibi pèsekisyon, nou kòmanse pa vle wè nou. Jeantel Joseph kòmanse ap sibi yon pèsekisyon politik. E kisa kanal la ye, poukisa? E rezon an, se paske yo pa vle pèp ayisyen pwodui, gen pwodiksyon pèsonèl lakay yo, pwodiksyon nasyonal yo. Yo pito, kounye a, pèp la ban nou yon kaye de revandikasyon. Kisa li ye? Li se, pandansetan, yo di yo bouke a manje pèpè, pou yo sispann konsome manje pèpè, y ap met rad pèpè, yo di yo pa k ap manje pèpè ankò. Yo deside pou yo travay pou yo avèk pwodiksyon nasyonal. Se yo menm yo bezwen konsome. Epi, pandansetan, nou menm, n ap sibi pèsekisyon kote oligak yo, ansanm avèk Abinader, ansanm avèk Ariel Henry, yo deside fòk yo kraze kanal la. N ap tou voye yon pinga bay, n ap tou remèsye tout dyaspora yo ki atravè lemonn ki kontribye pou n te ka gen kanal sa a, ki te deside ki pa vle pou pèp ayisyen konsome sèlman bagay k ap soti kay blan. Ebyen, yo menm, oligak yo, yo chwazi, yo di non, nou menm pèp ayisyen, se manje pèpè sèlman pou n konsome, nou pa gen, nou pa vle pwodui lakay nou. Yo kraze kanal la. Yo vle kraze kanal la, men nou menm BSAP, nou kanpe, nou di non, sa pa ka fèt. Ebyen, kay revandikasyon pèp la, kisa yo ye? Yo deside, yo remèt nou l. Kote yo mande nou pou nou akonpanye yo. Nou menm BSAP, nou prè. N ap akonpanye yo. E nou tou pale Ariel Henry. Nou p ap mande w pou w kite pouvwa. BSAP p ap mande w kite pouvwa. Nou pral pran w, n ap mare w bay pèp la. N ap pran w, n ap mare w bay pèp ayisyen. Se pouvwa nou sa, se sa nou wè, se sa pèp la remèt nou. Yo fè nou konfyans. M ap tou voye yon mesaj bay PNH, Lame Dayiti, Lapolis. A met tèt nou ansanm de preferans. Ariel, se li pase. Pa tire sou pèp. Lè nou wè pèp la nan lari, pwoteje yo de preferans. Pa bare nou. E lè w wè nou, se nou menm ki akonpanye pèp la, pa tire sou nou. Sèl sa nou kapab di w, pa tire sou nou. N ap mande a tout dirijan yo. Nou pap, nou vle chanbade sistèm lan. E nou menm nou prè pou n chanbade sistèm lan. Kisa li ye? Kisa sistèm lan ye? Nou pale de oligak yo, nou pale de yon bann politisyen tradisyonèl depi nan tan lontan ki kenbe Ayiti an otaj. Pèp la di yo bouke. Pèp la di BSAP an avan. Ede nou pou n chanje sitiyasyon an. Ebyen kounye a nou deside, nou ap akonpanye pèp ayisyen. Pèp ayisyen, nou avè w. Devan, nou dèyè w pou n ba w libète, pou n fè pèp ayisyen, pou n fè Pòtoprens, tout kote ki make, ki di konsa zòn pèdi, zòn pèdi yo, nou menm nou pral pran yo bay pèp ayisyen. Nou pral fè pèp ayisyen sikile kòmsadwa. Nou pral chanje, nou di n ap chanbade sistèm lan. Nou p ap vle pèp ayisyen viv nan sitiyasyon ke y ap viv la ankò. Nou menm nou prè. Nou prè. E se lanati e nou avè nou jiskobou. N ap mande dyaspora yo pote kole avèk nou, kontinye sipòte nou, kontinye avèk nou. Nou menm nou prè pou dyaspora retounen lakay li. N ap mande a Fouco, Enfo Bèto, Theriel Thelus, elatriye. Imedyatman ke nou fin pale la, imedyatman ke nou fin chanbale sistèm la, n ap mande nou menm pou nou rantre an Ayiti, vin ede nou konstwi yon lòt peyi. Nou p ap fè peyi, nou pa di n ap goumen pou Guy Philippe, nou pa di n ap goumen pou Jean-Thel Joseph, men n ap goumen pou pèp ayisyen. E avèk yo, yo menm yo deside, kòm yo deside.